lòt karakteristik mwen menm m dekouvri lakay li, nan sa m dekouvri ki le vivre ensemble. Li se yon bagay ki fò. E se li ki fè ou menm tou, paske se nan renmen moun fò jwenn le vivre ensemble. Lanmou m gen pou pwochen mwen, kounye a la m wè si nou gen, si nou renmen konsa, ebyen nou ka pataje. Nou ka viv ansanm. Nou ka konprann lòt. Ebyen se sa, le vivre ensemble, yon bagay ki fò, ki dominan kay kretyen an, le vivre ensemble. Konprann? Ebyen se sa k fè, nou menm ki kretyen, ki sommes sauvés, nou pa ka ap pèdi tan nan yin yang, nan youn pa renmen lòt, youn ap tape lòt. Non! Nou dwe viv nan yon amou fratènèl, nan yon serenite kretyèn. Konprann? Nan yon padon, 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 se yon bagay ki etènèl. Paske mwen m di w, si w, wè, sa vle di, jiskaske Jezi Kri tounen, fò nou ap padone lòt. Nou pa ka di jodi a, jodi a, gon tan ki detèmine pou padon fèt, pèmèt. Padon pa ka fèmen. Li pa ka fini. Li etènèl jiskaske Jezi tounen. Le pardon. Sa fè nan Mak 11, vèsè 24 a 26, C'est pourquoi je vous dis, tout ce que vous demanderez en priant, croyez que vous l'avez reçu et vous le verrez s'accomplir. Et lorsque vous êtes debout, faisant votre prière, si vous avez quelque chose contre quelqu'un, pardonnez. Pa mwen di l non. Lè pou levanjil la, levanjil difisil li ye. Se pa yon moun fò, ou padone l, se Sentespri ki ka fè sa. Se pa yon moun fò, ou padone l, se Sentespri ki ka fè sa. Èske ou pa gen Sentespri, ou pa ka fè anyen non. Pardonnez afin que votre Père qui est dans les cieux vous pardonne aussi vos offenses. Mais, si vous ne pardonnez pas, votre Père qui est dans les cieux ne vous pardonnera pas non plus vos offenses. Sa vle di, kretyen an gon obligasyon, gon devwa pou l padone frè l, menm lè gravite bagay la, li ta di. Ban m di w, gen de moun, si menm si l ta tiye pitit ou, m pral di w bagay, tiye pitit ou wi, pitit ou. Ou pa ka kenbe l nan kè jiskaske ou mouri. Sa vle di, ou oblije pa, menm si sa fè w mal se vre wi, ou p ap kab rete pou w ap kenbe l nan kè w. Ou pa janm ka beni paske w gen yon moun anndan kè w. Ou dwe padone. Wi. Menm pitit ou li ta tiye w, ou dwe padone l. Paske m di w le pardon li se yon bagay ki pèmanan. L ap rete la nèt jiskaske Jezi tounen. Yo pa pral di le pardon li gon fen. Non, m dwe padone jiskaske Jezi tounen. Si m pa padone Jezi tounen m nan pwoblèm. Ebyen m dwe rete e dan le pardon, padone youn lòt. Sa a se yon bagay ki primòdyal pou lè kretyen. Primòdyal pou lè kretyen. Le pardon. Konprann? Nou pa kapab padone. Nan Matye 19, mesye, vèsè 8. Matye 19, vèsè 8. Wè, sèvitè a fè w konprann, se akoz la dureté de votre cœur ki fè w oblije voye madanm nan ale. Oh, madanm mwen fè m yon bagay, m oblije ba l divòs. Sa m gen m pa ka padone? Kisa l ka fè m ki pi grav ke m pa ka padone madanm mwen? Sa Moyiz di. Li di Moyiz pa t di sa. Se akoz dureté kè nou ki fè nou oblije voye fi ale nan pwoblèm avè nou. Moun ap pran madanm ou pou voye l ale paske m pwoblèm avè w. Non! Mesye, levanjil sali a plis ke sa. Mwen, mwen di sa mwen menm. M vin jwenn madanm mawon nèg kouche anndan sou kabann nan, m fè nèg la ale. Paske w konn poukisa? Paske le salut éternel, si kouche l te kouche ale efemè. M ap fè nèg la ale. Sa map diw la konnen pa gen lòt nivo li ye wi. Sa pa pou tout nèg non nèg ki kwè nan sali ki pap negosye sali pou anyen wi. Paske notre salut n'est pas négociable. Nou pap fè nèg la ale, poukisa wap konn ap fè nèg la ale? M ka al pran moun ki pi vèmin. Nan m pèdi syèl la. M pèdi syèl la pou granmesi m pran moun ki pi vèmin. M pèdi syèl la nèt. Paske m remarye a moun ki pi vèmin toujou. Kounye a m pral regrè, m pral gon regrè pwofon, m regrè pou tout vi m. Ò si m te padone l. Mesye, levanjil difisil sa ye. Te di nou levanjil la difisil wi. Si m jwenn li kouche a nèg la sou kabann nan, m pa gen pou m trennen fi a. M pa gen pou m koupe tèt nèg la. Se pou m bat nèg la, nèg la ban m kay mwen non zanmi. Sa se lè mwen peye l kay mwen li ye. Sòti. Madanm mwen, m pap di l anyen non, m sou emosyon. N a pale aprè. Levanjil difisil. Mèsi lèt maten an. Amen. N a pale aprè cheri, n a pale aprè. M pa gen pou m voye fi ale pou m al pran lòt fanm pou mennen nanm mwen nan lanfè. Non. Notre salut n'est pas nou pa ka negosye sali nou pou anyen sou latè. Anyen sou latè nou pa ka negosye sali nou. Jounen jodi a kretyen negosye sali yo pou nenpòt bagay. Yo voye fi ale paske fi a nan diskisyon avè yo voye fi ale. Paske fi a te di yo, yo frekan. Paske fi a te di yo manman yo. An pou bon fi ale paske yo manman. Bon mwen m al pi lwen, e pi lwen m ale wi. Si m ta jwenn sou kabann nan yon nèg, m fè nèg la ale pou madanm m ap ret la. Paske m te marye pou lavi, m te fè yon sèman m te fè devan je, devan Dye m te fè yon sèman. M te di nou marye pou la, kèlkeswa li ta pite jan l pite, se pou l rete la paske se kòmsi m ta di kouto blese m pou m la, se kouto m li ye. Se kouto m li ye l blese m. Ebyen se pou m siye l pou m foure l nan fou, nan fou paske madanm mwen se kouto m li ye. M pa ka voye l ale. Konprann? Nèg yo voye fanm nan ale pou anyen. Se sa Moyiz di nan Matye 19 vèsè 8 la, se akoz la dureté de votre cœur ki fè w pi fanm nan divòs. Kisa yon moun ka fè w pa ka padone l? Kisa ki pi gran ke le salut? Non. Anyen. Ou pran pou voye yon moun ale paske l fè yon bagay, ou konsidere bagay sa a li pi gran ke le salut. Erè pa. E wè lè w konprann levanjil, fè levanjil byen. E m konprann levanjil, fè levanjil byen. Amen. E m konprann levanjil, fè levanjil byen. Byen. Sa fè m di w, gen de kote w ap tande de moun, ou kwè ke ou prepare pou al nan syèl. Paske sa l ap di w yo, se bagay sove. Se bagay pou sove, se bagay pou nanm ou nouri avèk de nouriti solid. Solid. Bon, manje ou pa manje ougan, ou fin manje ougan. Li pa solid. Lè ou fin manje ougan. Li pa konsistan. Li pa konsistan. Men bon manje ou manje. Ou konprann? Manje sa a, li konn fè si si ou bliye si ou te manje. Ou bliye pou pa ougan, pou pa janm santi ou grangou. Paske li li konsistan. Li kenbe w. Men se nouriti sa ou bezwen pou fè lawout. Wout la pa fasil. Wè fè jan tou chimen papa pa fasil. Men pou gen nouriti konsistan pou fè lawout. Se menm si m kretyen, se pou m dakò pou m viv ak tout moun, le vivre ensemble. M dakò pou m viv ak tout moun, sa vle di nan Ebre 12, vèsè 14, Recherchez la paix avec tous et la sanctification, sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Sans laquelle personne, recherchez la sanctification, wè, la paix et la sanctification. Bon, si m pa gen lapè avèk frè m bò kote m nan, kòman m va gen lapè avèk Jezi ke m pa wè a? Sa w vle w fè, monchè, w mantè. M pa gen lapè ak Jezi, ak frè m bò kote m nan, ke m wè chak jou la, nou gon kote dlo n bwè ansanm nan. Nan m pa gen lapè avèk m pa wè Jezi, m pa wè m nan avè l, ou se yon mantè, yon blofè. Mwen dwe chèche lapè avèk tous. Li pa di w avèk moun ki nan legliz non, avèk tous. Menm moun deyò nan lari a. Lè w gen yon vwazen, kòman w trete vwazen an? Fò w di konsa, menm si l pa kretyen, ou pa ka chita nan kote l ap bwè gwòg la non. Men ou ka gen yon salitasyon, ou ka gen yon salitasyon avè l. Gade, kote jan w di moun bonjou, li tèlman santi bonjou a tèlman ale nan kè l byen, li di kèk moun, mesye sa e kretyen wi. Wè bon bonjou mesye sa gen l ap di w. Bonjou a tèlman nèg a desann atè pou l di w bonjou a, ou santi se kretyen moun nan wi. Amen. Gade ou santi bon sèl ki sale mesye. Sèl kap sale, sèl ou ye a kap bay gou a, li bay gou. Wè sèl kap bay gou a, gou ki nan ou a, li bay moun sa gou, gou sa. Paske l santi mesye sa kap sale, kap pral gon jan l desann atè pou salye m, mesye sa pa fouti pa kretyen. Wi. Amen. Mache youn ak lòt pou nou dans le vivre ensemble, pou nou chèche la paix et la sanctification, li san kwa, san sa, pèsonn moun pa p wè le Senyè. Nèspa pa gen moun k ap ka wè le Senyè? Kisa l di? Ou konprann? Pa gen moun k ap ka wè le Senyè. Paske ban m di w bagay, ou pa dakò pou moun mache sou ou. Ou pa dakò menm se pitit papa, pitit manman, pitit grann ou ye. Bon, Jezi kraze tout bagay sa. Mwen menm se moun ke, gade w ap konn se pitit grann entèl mwen ye. M pa konn rans a moun non. M pa konn jwa moun non. Men depi w konvèti ou pa ka fè sa. Depi w konvèti, ou dwe gen lapè ak tout. Si w pa konn jwa moun, ou gen jwa tout. Paske w ap chèche la. Hein? Lè gen lè di mwen menm se nan ras entèl mwen sòti. M pa konn moun sa pa konn jwa moun non. Depi w fin konvèti w asepte Jezi isi kèk Kris kèk nouvèl kreya. Depi w fin asepte Jezi, sa vle di ou dwe moun tout, tout moun. Mèt Salomon tou lè l ap pase bò isi a depi yon moun, menm si l ta di yon moun, depi l di mèt Salomon, moun nan mèt achte bagay la, li di mèt Salomon, l rele l, l ap vann li. Paske se moun tout. Konsa pou resevwa w tout. Amen. Nan Lik 23, vèsè 31, li di, si l'on fait ces choses, on doit faire.